Dynastie Music. Il exalte non, Li mayifye non, Pou san ki te koule, mwen libere. Mwen vin di ou mèsi, mwen vin salmodye non, Ou te vin sakrifye sou bwa Kalvè. Gras a san ou, gras a san ou, gras a san ou, mwen gen lavi. Gras a san ou, gras a san ou, gras a san ou, mwen. Sa k te vèse a, malgre yo t ap maltrete, ou pa dekouraje, ou krache nan figi, tout sa se te pou mwen, ou te aksepte pran tout pou m gen lavi. Gras a san ou, gras a san ou, gras a san ou, mwen gen lavi. Gras a san ou, gras a san ou, gras a san ou, mwen libere. Pa konn konbyen ou rayi se sa. Yon nonm malgre yo t ap maltrete l, malgre yo t ap imilye l, malgre yo krache nan figi l, malgre yo fini, malgre yo fini. Li pa janm dekouraje. Gade kijan l te sove. Nan larivyè san Jezi, tout peche m yo lave. Mwen pa esklav ankò, mwen libere. Pou m ka gen yon sali etènèl, mwen gen espwa yon jou pral renye avè l. Gras a san ou, Jezi mwen. Gras a san ou, gras a san ou, mwen gen lavi. Gras a san ou, gras a san ou, gras a san ou, mwen libere. San ou, ki ban m lavi. Alelouya. Gloire à Jésus. Mes chers amis, amis dans le Seigneur, partout en arrière, mwen salye ou kèlkeswa kote ou ye, dans le monde entier actuellement, sur les bras puissants nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen salye ou anba otorite lakwa. Se frè ou, byenneme ou, notre frère Rico Poleis, donk ki envite ou. Donk, an nou ale lapriyè, an nou ale kote Bondye, paske se devwa nou chak midi. Donk pou nou avanse devan le twòn de Bondye vivan. Donk pou nou adore l, paske nou menm nou pa gen lòt kote. Samdi sa a, m envite w kache w anndan Jezi. M envite w kache w anndan Jezi samdi sa a, o non de Jezi. Ou konnen w ta tonbe deja. Ou konnen sikonstans lavi a t ap fini avè w deja. Erezman w gon kote w kache. Pa bwè pwazon tande. M di w sa deja. Pa swiside tèt ou. Pa swiside tèt ou. Pa swiside tèt ou. Tande. Aprè le pase se le prezan ok. Rete nan Jezi. Li kache nan mwen. Andedan gwo wòch la. Li kouvri m anba lonbraj li. Amèn alelouya. Kounye a m konnen lavi mwen asire. Pa pè sa k ap rive m demen. Pa pè sa k ap rive m demen. Li kache nan mwen andedan gwo wòch la. Kèlkeswa kote w ye, ou menm ki fèmen nan yon selil, ou leve ou bay Mèt la glwa, ou adore li. Ou menm ki nan prizon, ou menm ki nan desepsyon, ou menm ki kriye yon kote, ou pa konn si pou kriye, ou pa konn si pou monte, si pou desann, ou anvi bwè pwazon. Kounye a ouvri kè w. Pou al adore avèk sè Macie, Hilda Odelin. Alelouya. Sèvitè Bondye beni w. Leve men w pou adore ansanm avèk mwen. Jezi te fèt nan yon krèch mizerab, Kè li te dou e pawòl li emab, Pa trete li mouri kou yon koupab. Jezi, Mesi Senyè, mèsi apresye Jezi, zanmi sèten, jiska lafen, li ofri kò l pou mwen genyen lavi. Jezi, Presye Senyè, tan loraj se li sèl ki bay lapè, grandou ak sòt, se li ki satisfè. Lè tantasyon li bay gras nesesè. Jezi, Presye Senyè, presye. pwoblèm, kite Bondye beni w. Kite Bondye touche w nan kantik sa, alelouya. Kite Bondye anvayi w. Kite Bondye jwenn ak nanm ou nan moman sa. Kite Bondye touche w nan kantik sa, alelouya. Kite Bondye touche w. Kite Bondye anvayi w nan moman sa. Alelouya. Ou menm ki patou, alelouya. Leve men w, adore l. Adore le Seigneur. Amen. Leve men w anlè. Alelouya. Adore Bondye. Ou menm ki malad kay doktè, ou menm ki pa gen pèsonn, ou menm ki pa gen pèsonn ki pou ede w, ou menm ki pa gen manman, ki pa gen papa. Alelouya, gen bon moun ki te ofri kò l pou ba w lavi. Amèn, adore. Kite l beni w, kite l touche w. Amèn. Alelouya. Frape mwen, alelouya, alelouya. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus, mes chers amis. Nou prale devan Bondye. Nou pral lapriyè Bondye. Nou pral lapriyè Bondye vivan ki tout sekou nou, ki tout fòs nou. Se nan li tout asirans nou ye. Donk nou pa gen anyen nou menm ke nou ka fè. Donk pou vi nou. Paske se Bondye ki tout. Se li menm ki tout espwa nou. Se nan li nou konfye, aprè li nou pa gen ankò. Enben, chè chèzami, pa bliye, toujou fè, toujou fè sa kòm yon devwa, depi w gen posiblite, e toujou rantre nan lapriyè chak midi, pou se kri ou devan Bondye. Pase pou gen viktwa ou gen ou bezwen an frèm sèm an Jezikri, viktwa wap tann nan, li pa depan de lòm, manman pa ka bay viktwa sa, papa pa ka bay viktwa sa. Humm. Cher ami, map diw sa, pa gen lòt kote, pa gen lòt kote ke ou ka santi w pi byen ke lè w nan Jezi. Pa gen lòt, pa gen kote w ka pase pi bon moman ke lè w ap lapriyè, nanm ou ap rejwi devan Bondye. Wi, pa gen kote ou ka santi w pi byen. E sa k fè mwen menm, se yon devwa m santi l enpòtan. Donk mwen menm pou m lapriyè Bondye, pou m bay Bondye glwa ke li menm sèl li merite nan lavi m. An nou ale ansanm bò kote Bondye nan Som 26, an nou fè lekti sa ansanm pou nou kab antre nan lapriyè, pou nou envoke Bondye nan detrès yo, nan difikilte yo, pou l kapab parèt. Wi, nan Som 26, gen yon tit ki di konsa, Lapriyè yon inosan. Mwen pa konnen ou menm, sa a se ou menm ki konnen. Men, an nou fè lekti ansanm, tit la ki di Lapriyè yon inosan. Fè m jistis, Senyè. Paske m ap viv yon jan ki san repwòch, mwen mete tout konfyans mwen nan ou. Mwen pa janm lage ou, fouye m, Senyè. Wete tou sa ki nan kè mwen. Sonde m, Wete tou sa ki nan lide m. Ou fè m wè jan ou renmen mwen. M M ap viv yon jan ki dakò ak verite w la. Mwen pa chita ansanm ak moun k ap bay manti. Mwen pa gen anyen pou m wè ak moun ipokrit. Mwen rayi tout moun k ap fè sa ki mal. Mwen pa chita ansanm ak mechan yo. Senyè, m ap lave men m pou m montre jan m inosan. Mwen pral pwoche bò lotèl ou a. Nou pral pwoche devan lotèl Bondye a avèk soupi nou yo. Mwen pral pwoche bò lotèl ou a pou m fè tout moun tande jan m ap di w mèsi. Pou m rakonte tout bèl bagay ou yo. Senyè, mwen renmen kay kote ou rete a. Kay kote pouvwa ou ye a. Pa trete m menm jan ak moun k ap fè sa ki mal. Pa detwi m ansanm ak sanginè yo. Ansanm ak moun sa yo k ap fè krim tout tan, ki toujou pare pou achte bouch moun. Pou mwen menm, m ap mennen yon lavi ki san repwòch, delivre m, gen pitye pou mwen. M ap mache byen fèm nan chemen ki pa gen move pa a. M ap fè louwanj Senyè a nan mitan tout pèp la lè yo reyini, pawòl Bondye ki gen tout pouvwa a. Donk, mes chers amis, se te Sòm 26. Se te Sòm 26. Nou t ap fè lèkti sa ansanm. Nou pral antre nan lapriyè. Wi. Nou pral antre nan lapriyè. Tande yon ti bout nan mizik sa avèk Laurore. Amen. Ou menm syèl ak tè. Ou menm syèl ak tè a koube devan ou. Nou vle leve non ou pi wo. Jezi. Toupatou kote n pase. Toupatou kote n pase. Wi ou san parèy. Jezi ou merite. Jezi ou merite glwa. Alelouya. Alelouya, ou digne de glwa. Pa gen tankou w. Pa gen tankou w. Ou san parèy. Ou san parèy. Alelouya. Alelouya. Ou digne de glwa. Ou digne de glwa. Pa gen tankou w. Pa gen tankou w. Ou san parèy. Alelouya. Konsa lavi m dwe sèvi lwanj. Alelouya. Yes. Mwen dwe pote. Tout kote m pase. Pa gen tankou w. Ou pa gen tankou w. Jezi. Oh, alelouya. Ou digne de gloire. Ou san parèy. Alelouya. Ou digne de gloire. Pa gen tankou w. Pa gen tankou w. Ou san parèy. Ou san parèy. moun k ap tande nou, ou ta renmen ou bay Jezi lavi ou kòm yon enstriman pou w ba l glwa. Alelouya. Pou tout kote w pase. Pou leve men, pou chante, pou louwe non li. Alelouya. Jezi, ou san parèy. Pa ka mezire pouvwa nonm sa. Li pa gen limit. Alelouya. Jezi, ou san parèy. Se ekri w a midi sa. Pa gen tankou w. San parèy. Alelouya. Alelouya. Pa gen tankou w. San parèy. Alelouya. Glwa a Jezi. Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte et sans peur quand la terre est bouleversée, quand les montagnes chancellent au cœur des mers. Seyè enfiniman, Dye Toupisan, mwen admire w, mwen adore w, mwen egzalte w, Senyè, pou sa ou ye, pou sa ou fè e pou sa w ap kontinye fè. Seyè, nan midi sa a, mwen vrèman santi m flate pou se mwen menm ki nan plas ke mwen ye jodi a, pou se mwen menm ki ka gen pòtinite pou m gen souf de vi, pou m avanse devan twòn ou Senyè nan lè sa a, pou mwen lapriyè pou lavi, pou fanmi, pou zanmi, pou kòlèg, pou vwazen, pou vwazin, pou les compagnons de genoux. Enfiniman, Senyè, mwen apwoche devan twòn beni ou pou m remèsye ou, Senyè, paske ou se Bondye ki fidèl, paske ou se Bondye ki reyèl. Seyè, ou di tout moun ki rankontre avè ou, yo p ap janm soti wont. Tout moun ki jwenn ou, y ap mache avè ou. E sa yo toujou di annapre, yo di yo regrèt tout tan ke yo te pase dan lemond ke yo pa t gen tan rejwenn avè ou. Seyè, nan midi sa a, nou parèt, nou pwostène, nou ajenou devan pye Bondye ki toupisan, ki gen tout pouvwa a, ki egzèse men nou nan konba. Enben, Pè de glwa, men nou pwostène nan minit sa a, Seyè, pou nou remèsye w, Seyè Dye, pou tout bagay, pou tout bagay. Seyè, gen moun, Pè de glwa, alelouya, ki ta renmen nan pozisyon nou e pou ap di w mèsi, Seyè Dye Toupisan, men ki pa gen posiblite, men ki twouve yo nan yon sitiyasyon trè difisil. Gen anpil ki ta bezwen gen pòtinite, Seyè, pou y ap loure non w, men pa gen espwa ankò. Paske, Seyè Dye, aprè lamò pa gen repantans. Aprè lamò, menm jan David di l, pèsòn pa ka fè louwanj ou kote mò yo ye a. Pèsonn pa ka loure non w kote mò yo ye a. Paske mò pa gen pouvwa, mò pa gen vwa de la pawòl pou pale, pou chante louranj ou. Mò pa gen posiblite pou pwoklame gras ou avèk lè kaptif. Mò pa gen pouvwa pou kanpe, pou di jan ou mèvèye, pou jan ou pwisan. Mò pa gen la de pale. Se sa k fè David di pèsòn pa ka fè louranj ou kote mò yo ye a. Sa di, lè n reyalize si pandan nou nan vi sa a, nou pa kontanple ou, nou pa kontanple manifisans ou, menm jan David di dan le Sòm 27, le vèsè 4, si nou pa kontanple manifisans ou pandan nou nan vi sa a, pa gen mwayen ankò pou nou kapab kontanple grandè ou, mèvèy ou pou sa ou ye. Enben, Seyè Dye, nan midi sa a, nou parèt bò kote ou, Seyè Dye Toupisan, pou nou di ou mèsi, Seyè, pou nou di kòman ou fidèl, pou nou di kòman ou gran, pou nou di kòman ou mèvèye. Paske, Seyè Dye, si se pa t ou, nou te gendwa pa t la ankò, te gendwa pa t egziste ankò. Men gras a randi a Dye, depi ou te chire vwal la a lakwa, ou ba nou libète sa a, e ak libète sa a nou gen aksè pou nou goumen ak tout advèsè ki kanpe kont lavi nou, kont fanmi nou, kont zanmi nou, kont kòlèg nou, kont vwazen, vwazinaj nou. Enben, Seyè Dye, nou pwostène nan lè sa a, nan minit sa a, anba lakwa, o non pwisan non de Jezikri de Nazarèt. O non pwisan non de Jezikri de Nazarèt, Seyè nou pwostène e avè chak nòtre byeneme frè nou, sè nou, Pè de glwa, e ki ta renmen, Pè de glwa, e nan pozisyon sa a, menm Pè de glwa ki nan travay, nan minit sa k nan aktivite yo, nou mande w yon vizit espesyal pou yo, Pè de glwa. Nan lè sa a, nòtre Dye, ou menm ki fè gras ak tout kè ki repantan, enben, Seyè Dye, men nou apwoche devan twòn beni ou, Seyè. Nou salye majeste ou trè fò, nou salye le bra pwisan non de Jezikri trè fò. Alelouya! Nan minit sa, Pè Selès, Amèn. N ap mande w tanpri, chè Seyè, ou menm ki se Bondye ki gen tout pouvwa, ki wè nan lè lye sekrè, sa lòm pa ka fè, alelouya, sa ki depase la konpetans de lòm, alelouya, ou menm ou ka fè l, ou menm ou fidèl, ou menm ou jis, alelouya. Lè doktè, amèn, refize, amèn, doktè di pa gen espwa, ou se Bondye, alelouya, ou leve kanpe, amèn, pou fè wè pouvwa w, pou fè wè otorite w, pou fè wè kapasite w, alelouya, amèn, alelouya. Seyè gen dosye pou reyaji ladan l, amèn, fò doktè di pa gen espwa ankò, se sa m renmen nan ou, alelouya. Enben, Seyè Dye, nan minit sa a, Pè Selès an Jezikri, amèn, alelouya, nou apwoche bò kote w avèk chak nòtre byeneme nou, Seyè Dye Toupisan, alelouya, nou salye w, grandè w, majeste w, e nou priye w an gras, Pè Selès, pou chak konpayan de je nou, pou chak frè ke w mete bò kote nou, pou chak zanmi, alelouya, ou mete akote nou, Pè de glwa, ki pou ede nou pou nou fè wout lan ansanm, Pè Selès, nou mande w gras pou yo, Seyè Dye Toupisan, paske nou konnen Bondye nou an, li trè pisan, amèn, li trè mèvèye, li si pwisan, alelouya, pa gen anyen li pa ka fè, enben Seyè Dye, nou prezante nan midi sa a, Pè Selès, premyeman, amèn wi, pou fwaye nou, alelouya, pou advèsè ki leve kont lavi nou, Seyè Dye Toupisan, ki enpeche vi espirityèl nou grandi, alelouya, ki enpeche nou pwogrese espirityèl, sosyal, Amèn. Materyèlman, Ebyen, Seyè Dye, nou apwoche bò kote w, Seyè Dye, pou nou remèt ou tout rekèt, paske, Seyè Dye Toupisan, pa, amèn, salmis la chante pou l di, amèn, nan 74 kreyòl, nou santi n fèb, nou pa kapab, kilès flo n ape pase, Sovè nou an di li responsab, jwenn ak li nan lapriyè. Ebyen, Seyè Dye, amèn, Men nou pwostène, nou ajenouye, Pè Selès, devan pwisans ou, n ap rele w, Seyè Dye, nou prezante w, alelouya, lavi nou, nou prezante w, alelouya, amèn, lavi fanmi nou, nou prezante w, alelouya, lavi, amèn, byenneme, alelouya, frè, akonpayan de jenou, Seyè Dye Toupisan, nou salye w, Pè Selès, Piske w se Bondye, piske w gen tout pouvwa, Seyè, lè w pale, letènite anvayi. Amèn. Pa gen montay ki ka kanpe devan pwisans ou. Amèn, alelouya. Amèn. Sa ta chante pou l di, an nou plase san kochon an, pa san Jezi. Amèn. An n pa kriye, priye pito, frè m, sè m yo. Bondye pa lòm. Alelouya. Pa gen sikonstans ke l pa chanje. Pa gen sikonstans, alelouya, men yo te chanje la sikonstans, amèn, de Daniel. Alelouya, dans le pays, amèn, Babilòn. Seyè di yo te chanje sikonstans lavi, amèn, alelouya. Amèn, lavi Daniel. Amèn, Seyè Dye, ou gen kapasite, amèn, pou chanje de vi nan midi sa, Seyè Dye Toupisan. Ou gen pouvwa ak otorite, alelouya, pou chanje, amèn, de sikonstans, amèn, de sikonstans ki trè, amèn, difisil, amèn, alelouya. Nou mande w tanpri, Seyè Dye, amèn. Amèn. Ke w fè gras, Seyè Dye. Amèn. Alelouya. Chak moun, Seyè Dye, k ap pase yon moman difikilte nan lavi yo, Seyè Dye, m mande w, alelouya, sou le bra pwisan non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Alelouya. Amèn. Ke w fè gras a midi sa, Seyè. Chak byenneme, amèn, alelouya. Chak frè nou gen, amèn, alelouya, ki fè pati, alelouya, ki gen pou pase, gen pou gade, amèn, akote de videyo, amèn, de live sa, Seyè Dye Toupisan. Nou mande w tanpri, Papa Bondye, menm ke Bondye yo pa wè, men Seyè Dye Toupisan, m mande w, se pou jete yon rega favorab sou lavi yo, amèn. Chak moun k ap gen, alelouya, amèn, pou pase akote, amèn, live sa, Pè de glwa, m mande w tanpri, sou le bra pwisan non de Jezikri de Nazarèt, se pou jete yon rega favorab, yon benediksyon, alelouya, alelouya, ke yo pa t espere sou lavi yo, yon pwoteksyon, alelouya, alelouya, k ap dire pandan tout lavi yo, Seyè. Amèn, alelouya. Nou konte sou ou, Seyè Dye. Nou konte sou bra pwisan ou, Seyè Dye. Paske, amèn, alelouya, ou pa gen tankou, Seyè Dye. Paske, Seyè Dye, ou enkonparab, Seyè Dye, alelouya. Amèn, alelouya. Nou konte, amèn, sou ou, Seyè Dye. Paske ou p ap kite nou wont, Seyè Dye. Amèn. Ou p ap kite advèsè nou an, amèn, fè nou, amèn. Ou p ap kite nou pase wont devan ènmi nou an. Ou p ap kite, amèn, ènmi an di amèn. Se sa menm li te vle pou rive nou, Seyè Dye. Ou p ap kite, amèn, advèsè a di amèn. Se sa nou t ap tann pou li. Ebyen, l ateri. Seyè Dye, nou konnen, amèn, ou p ap livre nou nan men ènmi nou an, Seyè Dye, pou l fè sa l vle avè nou. Paske Bondye nou an, li vivan, li si mèvèye, li si pwisan. Pa gen anyen l pa ka fè, pa gen anyen ki enkonparab, pa gen anyen, amèn, alelouya, ki enkirab pou li. Pa gen anyen, Pè de glwa, amèn, alelouya, ke l pa ka fè. Ebyen, Seyè Dye, nan midi sa, Seyè, piske w ka fè tout bagay, nan lè sa, Bondye, nou pa konn konbyen ekspedisyon, amèn, alelouya, k pral anvwaye. Nou pa konn konbyen jèn fi, nou pa konn konbyen jèn gason, nou pa konn konbyen mesye marye, nou pa konn konbyen madan marye, nou pa konn konbyen moun, alelouya, nan midi sa, Seyè Toupisan, se de revokasyon, amèn, alelouya, yo pral fè, amèn, alelouya. Nou pa konn konbyen moun, amèn, y ap anvwaye ekspedisyon, amèn, dèyè yo, amèn. Nan lè midi sa, menm deklare sou le bra pwisan non de Jezikri de Nazarèt, o non de san vèse de la nouvèl alyans, amèn. Menm yon pawòl ou di dan Ezayi chapitre 54, le vèsè 17, amèn, amèn, alelouya. Tout am fòje kontre nou sera sans effet, o non pwisan non de Jezikri de Nazarèt. Tout am fòje kont lavi nou, tout am fòje kont fanmi nou, tout am fòje kont fanmi nou, tout am fòje kont zanmi nou, tout am fòje, amèn, alelouya, amèn, sera sans effet, sera sans puissance, sera, amèn, alelouya, san fòs, amèn. O, nan lè sa, Seyè Dye, nou reklame pwisans ou, nou reklame gras ou, nou reklame onksyon divin, nou reklame, amèn, amèn, alelouya, nan lè midi sa, Seyè Dye Toupwisan, ke tout advèsè, ke tout dyab ki te kanpe, amèn, pou rann lavi nou atriste, pou rann lavi nou pase mal, pou rann pou n ap kriye, m deklare o non pwisan non de Jezikri, amèn, de Nazarèt, alelouya, ke yo anatèm, ke yo san zefè, se pou, amèn, se pou, amèn, se pou le san de Jezikri, amèn, menm jan, amèn. Pawòl ou ap di, Seyè, nan Sòm 35, alelouya, se pou fènwa bare yo, se pou fènwa bare tout ènmi nou yo, alelouya, se pou chemen an glise anba pye, amèn, tout advèsè ki leve kanpe kont lavi nou, Seyè Dye, alelouya, ki pa vle, amèn, lavi nou pwogrese, ki pa vle nou reyisi, amèn, nou deklare, alelouya, tout advèsè kanpe kont fanmi, kont zanmi nou, alelouya, nou leve kanpe pou n di amèn, sa pa ka fèt, paske Bondye nou an pa nan dòmi, Bondye nou an, amèn, li toupwisan, amèn, Seyè Dye, se ou menm k ap di amèn, nan pawòl ou, amèn, alelouya, si nou santi n fèb, nou pa kapab, si zanmi bliye nou, pou nou jwenn ak ou nan lapriyè. Enben, Seyè Dye, nan lè sa a, Bondye, m pa konn konbyen moun ki twouble, m pa konn konbyen moun ki dekouraje, amèn, alelouya, piske pawòl ou di, alelouya, amèn, amèn, nan Ezayi 40, amèn, Seyè Dye, amèn, pawòl ou ap di, amèn, ou bay kouray a sa yo, amèn, ki, amèn, ki dekouraje, ou ogmante lavigè dan sa yo ki tonbe an defayans. Enben, Seyè Dye, nan lè sa a, Papa Bondye m nan, m konnen w se Bondye, m konnen w gen tout pouvwa, Seyè Dye, amèn, ou p ap lèse nou nan men advèsè a pou l fè sa l vle, ou p ap kite nou, okontrè, amèn, amèn, alelouya, yon plim nan do nou p ap soti, amèn, san avwa la pèmisyon de la kreyatè, amèn, amèn, alelouya, Seyè Dye, kache nou nan lè sa a, kache nou nan midi sa, Bondye, kache nou, Seyè, Papa Bondye m nan, kache mezon nou, Seyè Dye, kache fanmi nou, Bondye, kache nou, Seyè Dye, paske, Bondye, nou pa gen lòt kote nou pa pou n ale, paske, amèn, nanm nou deja chame, amèn, sèlman nou bezwen repoze kòm yon bebe nan bèso prezans ou, amèn, alelouya, alelouya, m pa gen lòt kote pou m ale, Seyè Dye, m pa gen lòt kote pou m rele, se nan pye w, amèn, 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 alelouya, m pa gen lòt kote pou m ale, amèn, m pa gen lòt kote pou m ale, m pa gen lòt kote pou m rele, m pa gen lòt kote pou m mande, amèn, alelouya, amèn, paske nanm mwen deja fin chame, paske nanm mwen deja, amèn, fin chame, alelouya, m vle, amèn, kounye a menm, se pou nanm mwen repoze kòm yon bebe nan bèso prezans ou a midi sa, m bezwen pou nanm mwen, m bezwen pou lavi m, alelouya, m bezwen pou mwen menm tout antye repoze kòm yon bebe nan bèso prezans ou, amèn. Nan lè sa, Seyè Dye, chak konbatan, amèn, a midi sa, Seyè Dye, m deklare o non de Jezikri yon rega favorab patou an aryè, nan lari a, sou volan, amèn, alelouya, sou tak, amèn, alelouya, sou taksi, amèn, wi, sou moto, sou bisiklèt, Seyè Dye, sa k ap travay, amèn, alelouya, sou tèt kay Bondye, amèn, anlè, m deklare o non de Jezikri. Sa ki nan travay patou an aryè, enben, Seyè Dye, piske w se Bondye, piske w gen tout pouvwa, Seyè Dye, pa gen anyen ki enposib avè w, Seyè Dye. Enben, Papa Bondye m nan, m deklare nan lè sa, Papa Bondye, yon rega favorab sou chaken de vou. Amèn. Amèn, yon rega favorab, Bondye. Amèn, alelouya. Konsa, chè Seyè Dye, amèn, Bondye nou an, n ap ga, amèn, se wè advèsè ap wè, l ap gade, l wè vi nou ap pwogrese, se wè, amèn, advèsè nou te panse, amèn, amèn, te panse li t ap fini avè nou, li te panse, amèn, pa t ap gen fason pou nou, amèn, pou nou reviv, advèsè a te panse, amèn, wi, pa t ap gen fason, amèn, pou lavi nou rekipere, amèn, amèn, alelouya, men l bliye, amèn, si. pawòl ou di amèn. Nan Sòm 113, de la poussière, il retire le pauvre, amèn wi, il fait asseoir au grand, amèn wi. Advèsè a bliye sa w ka fè, men Seyè, nou menm nou konte sou ou, nou konte sou pouvwa w, ke nou pa ka soti wont, ke nou pa ka pase wont, paske Bondye nou an li vivan, li si mèvèye, li si kapab, alelouya. Nan lè midi sa Bondye m nan, m ap mande w Seyè, ke w vizite, alelouya, chak moun, chak frè, amèn, ke w vizite, amèn, chak kòlèg, alelouya, nan lè sa Bondye m nan, piske w se Bondye, piske se ou n genyen Bondye, n ap mande w, tanpri papa Bondye, gras a midi sa Seyè, gras a midi sa Bondye, gras a midi sa Bondye, alelouya, tout sa, amèn, tout, amèn, tout advèsè ki te kanpe, amèn, tout revokasyon, amèn, ki ta pral fèt a midi sa Bondye, tout espedisyon ki ta pral anvwaye, alelouya, tout sa ki ta pral fèt, amèn, tout reyinyon ki t ap fèt, alelouya, dans le monde invisible, des sorciers, amèn, des masonloges, m deklare o non de Jezikri. Glwa a Jezi, tout reyinyon ki t ap fèt, amèn, tout espedisyon ki t ap anvwaye par le sang d'une alliance, amèn, à la croix, par le sang de Jésus-Christ, ke yo gate, par le sang de Jésus-Christ, mwen deviye yo, par le sang de Jésus-Christ, amèn, mwen detwone, alelouya, tout, amèn, tout advèsè, mwen detwone tout, amèn, tout sòsyè ki pral vole, amèn, e k ap vole, amèn, alelouya, sou fèy bannann, sou bwat alimèt, alelouya, amèn, a midi sa, m deklare, mwen detone, a midi sa, Seyè Dye, mwen deviye nan plan advèsè a, tout sa l te genyen, amèn, kòm plan pou detwi pitit Bondye, amèn, alelouya, amèn, m deklare, o non de Jezikri de Nazarèt, a midi sa, Seyè Dye, mwen detwone, mwen deviye, mwen gate, alelouya, amèn, alelouya. O non de san vèse de Jezikri a la kwa, Seyè, m detwone, m detwone, m detwone, m detwone, m defèt, mwen kraze, alelouya, amèn, tout zantray ki anchene, amèn, alelouya, tout zantray ki mare, ki pa ka anfante, m deklare o non pwisan non de Jezikri de Nazarèt, alelouya, m deklare o a midi sa libète, m deklare a midi sa libète, m deklare a midi sa libète sur les bras puissants nom de Jésus-Christ, m deklare a midi sa o non de Jésus-Christ de Nazareth libète, m deklare a midi sa o non de Jésus-Christ de Nazareth, kèlkeswa nanm ki te mare, kèlkeswa nanm ki te anchene, a midi sa, m deklare o non pwisan non de Jezikri, libète, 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 libète pou jèn fi, libète pou jèn gason, libète pou madan marye, libète pou mesye marye, libète pou, amèn, pou lèzanfan, libète pou lè, amèn, pou lèzadolesan, libète, amèn, libète, amèn, libète o non de Jezikri, libète, amèn, libète, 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 o non pwisan non de Jezikri, m deklare, m detwone, amèn, mwen gate, amèn, tout espedisyon, amèn, mwen gate, mwen detwone tout sòsyè, tout masonlòj, amèn, k ap vole a midi sa, tout reyinyon k ap fèt dan le mond envizib, amèn, sou non jèn fi, sou non jèn gason, sou non madan marye, amèn, m detwone, m detwone, m detwone, m detwone yo, m detwone, amèn, m detwone yo, pa le san de Jezikri, m detwone yo, m detwone yo, o non de Jezi de Nazarèt, ki gen tout pouvwa, Seyè Dye, ke w aji a midi sa, ke w aji a midi sa, Seyè, ke w aji a midi sa, Seyè Dye. Amèn, alelouya. Paske nou menm nou pa kapab, Seyè Dye, nou menm nou pa ka aji. Paske Bondye nou an, amèn, li la pou l aji. Bondye nou an, li la, amèn, alelouya, pou l batay pou nou, dan le tout sikonstans, amèn, alelouya. Ou la, Seyè Dye, pou aji, ou la pou batay, ou la pou defann pitit ou yo ki angaje, ou la pou defann, amèn, chak sèvitè, amèn. Chak sèvant, amèn, k ap chèche w an espri e an verite. Nazarèt. O non de Jezikri de Nazarèt. O non de Jezikri de Nazarèt. Amèn, alelouya. O, o non de Jezikri de Nazarèt. O non de Jezi. Seyè, ke ton non swa sanktifye. Et que ton règne vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, dans notre vie. Seyè, que ton nom soit béni. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit célébré. Menm jan pawòl ou di, Seyè Dye, dans le psaume 116, Depi o levan di solèy jiska son kouchan, ke le non de Letènèl swa beni. Depi o levan di solèy jiska son kouchan, ke le non de Letènèl swa beni. Que le nom de l'Éternel soit célébré. Depi o levan di solèy jiska son kouchan, que le nom de Jésus soit béni. Gras o non de Jezi de Nazarèt. Se pou Bondye nan gras e nan mizèrikòd. Se pou Bondye nan amou e fidelite l vide gras. Amèn. Se pou Bondye beni w a midi sa. Se pou Bondye beni w. Se pou gras Bondye swiv ou. Se pou pisans Bondye swiv ou. enkyete w. Lènmi pa tiye tèt ou. Jésus c'est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sa anbasad yo pa ka fè pou ou a, yo ba w refi sou refi. Ou pa bezwen pè ni enkyete w. Le menm yo kanpe kounye a. Alelouya. Sa zanmi pa ka fè. Alelouya. Amen. Sa tonton pa ka fè. Ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen ap plenyen. Ou pa bezwen kite legliz ou. Tout kote gen pwoblèm, tout kote gen mechanste. Ou pa bezwen kite katye a. Ou pa bezwen ap plenyen, joure, bay manti. Ou pa bezwen fè sa, pa vann tèt ou. Non. Pa bwè pwazon tande zanmim. Pa gen anyen Bondye pa ka fè tande Bondye ka fè tout bagay. Bondye gen repons pou tout bagay chèzami. Depi w lapriyè Bondye gen repons pou tout bagay. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. M swete w pase yon bon agreyab jounen e yon bon semèn sur la protection divine. Se pou gras Bondye swiv ou. Se pou gras Bondye akonpanye w tout kote w pase. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn. Ciao, a demen si Dye ve. Yes. Tout sa fanmi pa ka fè, manman pa ka fè, doktè pa ka fè, prezidan pa ka fè, senatè pa ka fè, minis pa ka fè, depite pa ka fè, majistra pa ka fè, tout sa yo pa ka fè, Bondye ka fè tout bagay. Bondye beni w, Bondye beni w. Amèn, o non de Jezi. Bon dimanch, bon jounen, ke jounen sa se yon jounen beni pou ou, o non de Jezi.